Nou rantre ak malèt nou, chaje enfo, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, prete n atansyon pou tande enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Aktyalite. Zanmi mwen yo, se Malèt Enfo ki antre lakay ou. Jan nou t ap tande l nan mizik lan, e jan nou ap gade nan videyo a la, se atis pa nou an Asap ki anpil nan nou konnen e anpil nan nou renmen. Atis lan kite lakay li depi vandredi swa daprè manman li, kote li te gen yon sèten yon polisye ki te vin chèche li pou al jwe yon pwogram. Se depi lè sa a, paran li pa janm kapab retwouve li. Nou te gen paran li ki te pase nan emisyon yon konfrè nou, yon emisyon ke nou konnen anpil, ki popilè anpil nan peyi an, ki t ap bay esplikasyon kòman sa ye. Nou pral fè ou tande ansanm avèk nou kòman sa te ye e kijan sa ye kounye a. Se pa nou k pou di w, nou envite w swiv ansanm avèk nou. Yon polisye ki ap fè pwogram nan, m tande pwogram nan se nan sant li ye di nan Dynasty Club. Men se Pouchi ki te vini avèk polisye a lakay mwen, li vin leve pitit mwen nan dòmi pou l fè videyo pou voye flyers ale. Epi mwen te mande ki kote pwogram sa, li di m sa. M di bon ou konnen zòn sa pa safe e pou ou di pitit la pa jwe la. Li di non manman pa gen anyen. M di non! Li di se mwen k ap vin chache li, se mwen k ap mennen l vini. Li di, m di ah, m di a kilè pwogram nan? Li di minwi. M di minwi? Li di m non m ap vin chache pi bonè. Li di m pi bonè. M di bon oke. Ou di pi bonè vin chache li. W ap mennen l vini. Se pa lè yo fin jwe non. Li di gen kote pou yo dòmi an demen maten. Li fin asire m. Polisye a, lè polisye a ansanm avèk polisye a pale, li di men polisye misye rele Baby. Se li ki mèt Dynasty Club la, se li menm ki mèt pwogram nan. Epi li di manman ou pa gen pwoblèm, m ap mennen pitit ou vini ba ou. Sa jis depi vandredi. M konnen samdi maten l ap mennen pitit la. Lè m gade m vè 10 è, m pa pale pou mwen, m vè 10 è, 11 è, m wè m poko ka wè li. Bon, m di bon. Lè m kòmanse rele pitit m pa ka jwenn. M fè jis tou de ap rele pitit m pa ka jwenn. M di bon, ou konnen, m ap gade pou m wè. Rele, rele, se yon lòt jèn jan, zanmi l ki vin lakay la, rele, m di pou pa bas. Li di tout moun k ap rele Asap yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn tout moun k ap rele l, yo pa ka jwenn li. Men vwala ke se yo twa k sòti. Se pitit pa m nan avèk pitit madam sa a, Marco, avèk Baby Toga. Epi. Yo toule twa te ansanm? Wi, yo toule twa te ansanm. Nan menm machin? Nan menm machin, paske se chache yo te vin chache yo. Kounye a la, te gen twa ti medam aswè ki vini. M pa konnen gen yon videyo pitit mwen t ap al fè avè yo. Epi yo di manmi n ap pede rele Asap, mwen ou konnen m te la. Li di manmi ou konnen m te la lè mwen t ap fè videyo a pou mesye a te voye flyers la, se li menm. Men m rele, m rele mèt pwogram nan, li di. Epi premye pawòl li te bay ti medam yo, li di, e kwè m te depoze, a sa yo depoze a sa, Dèlma 31. E li di ti medam yo konsa, ti medam yo k ap di m sa wi, li di, te gen yon lòt atis ki rele Clifford, Clifford di l. Yo te nan pwogram non. Dume. Li di, paske machin a sa te ye a, se nan machin Pouchi a, yo te derape ansanm. Lè yo rive Dèlma 31, chak moun fè bò pa yo. Paske yo di se nan machin Pouchi a 2 zè di maten, Pouchi te pran yo te derape paske m te pale polisye a pa pran, lè pitit mwen fin jwe pa kite, se an demen maten pou mennen pitit mwen pou yo te fin asire m. Kounye a la menm menm. Epi, ankò, m tande machin brile. Pa machin pa, machin Pouchi. Pa machin pitit mwen. Yo jwenn li brile yon bò. E gen kanivo met bò Sonapi a machin nan tèt anba, se bò Sonapi. E vwala ke yo te di yo te separe. Derape. Yo pa jwenn okenn moun anndan machin nan, okenn sous. Anyen. Machin pa gen tou bal. 5 moun nan machin nan, donk yo pa jwenn, yo pa gen kontak pèsonn. Non. Non. Èske nan 5 moun sa yo, tout te Eseye nou eseye rele sou telefòn yonn nan yo pa sou. Non, Pouchi a menm m rele, m ap rele yo pa janm jwenn Pouchi a. Ka Pouchi. DG Pouchi. DG Pouchi ki. Wi. Donk Pouchi li menm se nan machin nan tou, yo pa. Se nan machin Pouchi li ye menm. E machin se li menm ki ap mete a. Paske polisye a pa t ban m sa, li te di m konsa l ap mennen pitit la vin chache ap mennen pitit. Ki ou gen non polisye a? M te rele Baby, se mèt Dinasti, Dinasti. Wi, non, men ki eksplikasyon l ba nou aprè? Èske l rankontre fanmi an? Chak lè m pran, m rele l, li pa janm pran telefòn nan. M se pou l ban m pitit mwen, pou polisye a ban m pitit mwen, se pou l ban mwen l, se pou l ban m pitit mwen, se pou l ban m, se pou l ban mwen l, se pou l ban mwen l. M ap tiye tèt mwen, yon sèl pitit la fi a 32 zan daj, a 32 zan daj, men li ki tout mwen. M pa gen rele, m pa gen reponn. Se pitit la, se pitit la sèlman m genyen. A 32 zan m fè l yon sèl la, yon sèl sipò. Se li menm manje lopital mwen, kay mwen. M pa gen anyen. Se pou polisye a ban m pitit mwen. Se pou l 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 ban m pitit mwen. Ey! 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 E pou l ban m pitit mwen. E pou l ban m pitit mwen. Li di manman mwen ke mwen te di w atis la pral jwe, mwen pral jwe avèk atis la. Talè manman. Lè l di m li pral jwe avèk atis la, mwen di Mako a, depi m maten, mwen pa p kite anyen pou w vin manje ankò. Sa te di a manman m ap vini, m pral jwe, m ap vini. Si m wè Smile Quiltens se kounye la. Kay la. Depi vandredi pou jiska prezan, mwen pa wè Spike. M pa konnen si l manje, m pa konnen si l bwè. E polisye a te di manman Asap l ap mennen timoun yo vini. Pa gen moun, pa gen moun ki konnen kote timoun yo ye pou jiska prezan. Mwen pase nan Radyo Karayib pou nou fè mesaj la pase paske menm lè se ta mesye yo e ta bandi ki tap pran yo, yo pa tap yo tap rele e yo pa tap tiye atis yo paske atis yo ap ba yo plezi, yo pa tap fè yo mechanste. Se pou polisye a banm pitit mwen paske m pa di l pran pitit mwen pou l remèt mwen pitit mwen paske m pap kab sipòte fòs sa. Antouka, men jiska prezan nou poko ka reponn kesyon sa non kisa k rive moun yo, hein Guerrier? Wi, nou pa konnen. Nou pa konn sa k rive, nou pa ka di yo mouri, yo pa jwenn kò. Yo pa jwenn kò. Li rete nan stad disparisyon, yo jis poko wè yo. Ou konprann? Donk nou espere ke yo an vi. Bon, se tout sa n swete. Si se yon bagay, nou pase, èske, ok. Si mesye yo t ap rele. Fò bandi yo ta rele. Yo ta di konbyen kòb yo mande. Pa gen menm ki janm rele non. Yo pa janm rele, yo pa janm rele. Si ti mesye ki ta pran pitit yo, yo pa rele, yo pa janm rele. Non, nou pa gade nan komisarya yo ki ap, ki ozanviwon yo, ou konprann, pou konnen èske pa t gen yon entèvansyon lapolis ki te fèt. Nou pa fè sa. Maten an, n ap fè tout pwosesis pou sa fèt paske. Ale nan sou komisarya ki nan anviwon yo, petèt nou ka ale nan dcpj tou pou n gade kisa bagay la ye, epi nan lopital ki tou prè yo. Wi, wi. Pou lenstan. Depi samdi swa nou voye lopital, yo di yo pa resevwa ka sa yo. Ayayay, antouka, jiska prezan nou espere ke pa gen anyen ki mal ki rive mesye yo, notaman atis Asap. Se pou Baby asime responsablite l pou l remèt. Jiska prezan, polisye a poko janm di nou anyen. Polisye a pa janm rele nou. Se Baby n konnen, nou pa konn non konplè l, tout non l? Nou pa konn non konplè l. Klèb ki anndan sant. Antouka Baby, n ap chache. Nou gen nimewo Baby? E ban nou nimewo l, nou pa, nou ta fouti pale avèk li aprè. Ban nou nimewo Baby non. Ok, n ap raple moun yo n ap resevwa la e manman atis Asap e ki al jwe e depi avan yè, donk okenn nouvèl, e l te akonpanye de 4 lòt moun fè 5, yo jwenn machin nan, gon bò k boule men gon bò ki nòmal e pa gen pyès zosman, pa gen pyès moso rad oubyen. Nan ki inite nan lapolis nan Baby a ye? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Nou pa konn ki kote l afekte. Pouchi mesye yo pa wè tou a. ki te mennen l lakay la pou pitit la te fè videyo pou videyo pou pwogram nan. Bon, alò m panse avèk klèb lan, kòman l rele, Dynastie? Se Dynastie Bar Resto Piscine ki nan Sant. Wi, donk sa vle di apati de li y ap kapab konnen pou kiyès mèt li kanmenm. Yon moun, nou pral rele l la, men yon moun tou ki petèt konn Baby, di l rantre an kontak ak Radyo Televizyon Karayib, petèt kòm se li ki t al dèyè mesye yo, l a ka ba ou eksplikasyon. Donk apati de ki moman li te separe mesye yo, si sa k rive, poukisa li te pran dispozisyon li t ap mennen yo vini nan demen, epi sa rive briskou, pwogram nan chanje. Se otan de kesyon ki rete flou, nou swete jwenn repons avèk yo dans les prochaines 24 heures. Mèsi anpil manmi, kouraj, nou swete pitit ou rejwenn ou, ou konprann, menm jan avèk madam nan. Kòman ou rele pitit pa w la ou menm? Li rele Smike Wilkensky Charles. Wilkensky Charles. Donk nou swete ke pa gen anyen ki mal ki rive timoun yo, nou swete tou pa genyen yon grenn cheve nan tèt yo ki soti. Se pitit adore m nan. Pitit. Ou menm ki renmen travay la, mande fanmi, zanmi w abòne ak chèn nan, kòmante, pataje.